Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè wap gade videyo a. Nan videyo jodi a, mwen vin montre w kòman pou kapab pran wifi kenenpòt telefòn. Pou nou kapab fè sa, nou prale sou Play Store pou nou al telechaje yon aplikasyon. Aplikasyon an rele WPS. N ap voye l ale. Ok, men aplikasyon la, n ap klike sou li. Ok, sa se kòman aplikasyon an prezante. Se li m ap montre nou la. Ok, men ni. Men ni, sa se tout wifi ki prezante. Epi, wifi sa, wè, yo demontre w wifi sa ke ou pa ka pran kòd li, men wifi sa ou ka pran kòd li. Paske gen wifi ki tèlman sekirize, zanmi m, ou p ap janm ka pran kòd li. Tankou, men yon wifi telefòn, w ap pran sa byen rapid. Ok, n ap tounen. Kounye a la, nou pral nan kòmantè. Mwen pral montre w kèk moun ki fè kòmantè pou jan aplikasyon an bon. Wè, sa se moun ki fè kòmantè. Moun sa di, cette app est très bizarre. Ok. Anpil moun fè anpil bèl kòmantè sou aplikasyon an. Kounye a la, nou pral enstale aplikasyon an. La aplikasyon ap enstale. Se yon aplikasyon ki vrèman fyab, se li ke m itilize sou telefòn mwen, li vrèman enpòtan pou kapab genyen l sou pa w la. Kenenpòt wifi li ye, w ap kapab pran kòd li. Si w potko abòne avèk chanèl la, abòne pou w pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl Rovenson 509 la. Ok, la l ap telechaje. Ok, aprè lè nou fin telechaje aplikasyon an, n ap ouvri l. La aplikasyon ap ouvri la. Ok, la aplikasyon an ouvri. N ap klike la pou nou kwoche l. Epi n ap fè kontinye. Ok, kontinye. Ok, n ap klike la. Ok, sa k fè ke wifi yo pa parèt zanmi m, se paske kote m ye a pa gen pyès wifi ki aktive. Si ke te gen yon wifi ki te nan zòn nan la, li t ap tou moute la. Ou t ap tou wè kote wifi yo moute la. Kòm mwen pa gen pyès wifi, se sa k fè yo pa moute. Otomatikman wifi a moute, w ap kapab pran kòd wifi a san ke ou pa peye yon goud pou sa zanmi m, ou pa menm bezwen konn kòd wifi moun nan. Mèsi paske w te gade tout videyo a. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.